frè, kòman pwogram nan ap ye aswè a menm? Ah, m pa konnen, nenpòt jan l ye fò m ale wi menn. Ou gen kòb baz? Ou yon ti bras tou piti menn. Ou gen kòb nan zo w? Oh, pa fè sa monchè. Avè m ou ye la menn. Aswè la pwogram nan ap lwil baz. Sa m ap di gran bòs yo monchè, kijan n ap fè sa menm? Monchè m gentan gen 3 fanm la baz. Ki ta la baz. Mwen pase dèyè yo la baz. Pwogram li ye tonton. Sa l ye piti. Li ye sa l ye frè, pa gen lòt non frè. E mennaj ou an, sa w fè avè l? Mennaj baz, mennaj sa ap ret lakay monchè menn, ou konnen. Pwogram sa pa fèt avèk mennaj prefere non baz. Sa m ap di menn. Monchè ou konnen kòman bagay yo ye frè. Jwe ba nou yon solo frè. Yon solo. E men, m ap pase dèyè w apa sèlman. Piga lè m pase dèyè w, bagay konsa l ye frè. Ya, pwogram sa m pa ka rate. Sa pa lèd menm non menn. Ah non, sa bon se m ap rive sou li. Ou te rive sou li apa. Jwe mayo non frè. Degaje non frè. Sa menm, gason. Anfòm, e ou menm? E bò isi, kite m sou bon m ap pase bò isi. Wi, devan l ap mete. Kòman ou ye? Anfòm. Epi ou menm, ou anfòm? M anfòm wi, sa w gen w bèl konsa cheri? Ou konnen. Gen la pou efò, fè efò. W ap jwi lavi w? Ou menm tou ou pa lèd non. Mèsi. E ou menm bò isi a ou rete? Mwen pa sa pou m te ye. Ok. Ou pa konn abitye m bò isi a? Pou la premye fwa m wè w. Kote w wè la? Pi devan la m ap rive. Ou ka ban m nimewo telefòn ou? M pa mache ak telefòn sou mwen, m pa jije nimewo a de tèt. Pa gen pwoblèm. Nou ka wè yon lòt lè. Ou pa gen mennaj? Non, m pa gen mennaj. Ou si? M si, m pa gen mennaj. Ou pa gen mari tou? M pa gen mari, m pou kont mwen. Sa w di misye la? Non, e pa sa m di. Pa gen mari, fò m tande w di ou pa gen mari. E pa sa, e pa sa. E pa sa m t ap di, e rele w m ap pase rele. Men kounya m tande w di misye ou pa gen mari, bagay sa yo. Non, e pa sa m di. Se tann pase w m ap pase. Ann ale, m pral pale avè w lakay. E pase w m ap pase, rele m. Bro, ann ale tande papa, ann ale. Ou fout wè nèg la pran madanm li la.